Salut tout moun, byenveni sou chanèl lan pou yon nouvo videyo. Aprè Lion fin fè aksidan an, nou gen plizyè atis ki pale nan koze a, tankou nou gen Fednaelle François e nou gen Tayson li menm ki pale. Nou konnen Tayson te fè aksidan, Lion li menm se nan betiz li te pase l, men Tayson li menm li pa fè menm jan ansanm avèk Lion. M ap di w rete la pou tande ki mo ankourajman Tayson li menm li voye bay Lion. Epi aprè nou gen staff Fednaelle la ki pale tou. Epi nou gen aktris Soraya ki pale, nou gen Stardens Pedeng Pedeng ki pale nan koze a. N ap di nou menm nou pa fè zen, nou menm nou bay zen. N al chache zen an kote li ye a, pote ba ou. Nou pa retire, nou pa mete. Jan l ye a nou pote l ba ou, men an siy de ankourajman, m ap mande w pou w pa ale, abòne ansanm avèk chanèl lan e m pwomèt ou ke ou pap regrèt. Apre nou konnen Lion li menm ki t al choute yon videyo, men apre li te fin choute videyo a, li t ap retounen lakay li e malchans pou misye, te gen 4 moun nan machin nan, 2 pèdi lavi yo, epi youn sou kabann lopital, men Lion li menm li pa tèlman grav, l ap pran swen sou kabann lopital. Ann antre nan dosye kote nou pral montre w gen kèk aktris e aktè tou ki pale. Nou konnen lè Tayson te fè aksidan an, e Lion te pase l nan tenten. N ap li pòs Lion pou kote li te pase Tayson nan tenten, e aprè m pral montre w ki reyaksyon Tayson li menm sou dosye aksidan Lion an. Nou te gen Lion ki te di, Dye di pa nwi pitit li. Nan vi sa a pa nwi moun ki miyò pase w, paske lanati ap frape w. Sa w sere pou bèlmè w, ebyen li konn rive manman w. Depi piti a mande m padon, m ap fè l kado yon ti kòb. Kòb mwen wè l ap mande, dezòmè rele l mandyan silvouplè. Apre Tayson te fin fè aksidan pa l la, li genlè te poste sou entènèt lan kote l te mande fanatik yo pou yo ede l. Men la nou konnen se kou pa Lion, men kòman Tayson li menm li reyaji sou dosye aksidan Lion an. Li di konsa, aprann sa ti kreten, malè pa gen klaksòn, aksidan la pou tout moun. Si w te pran plezi pou w ap rejwi nan malè pa m, quand il s'agit de vie ki pa yon bagay jwèt, kote m te riske pèdi pwòp vi m, mwen pa gen pou m pran plezi nan malè pa w. Dye mèsi ou sòti sen, so, sove. Ke lavi kontinye. Please tèt ou dwat pou w konn sa w ap fè. Byen ke w sou moman chòk. Viv sinema, le grand Tayson, l'homme sentimental, docteur en amour. Se konsa Tayson li menm, li te reyaji sou dosye e aksidan Lion. Aprè nou te gen aktris Christie li menm ki te poste yon pakèt kote l ap kriye, sèke aksidan li menm li fè l mal anpil. E m pa kwè gen ankenn moun kòmsi pou aksidan li menm li pa ta fè mal pou wè kòman de yon jèn fi e yon jèn gason pèdi lavi yo. E pou le moman la nou gen Lion li menm ki sou kabann lopital e nou gen yon lòt moun ankò ki te nan machin nan k ap pran swen sou kabann lopital. E nou gen kèk fanatik Fednaelle François tou ki te reyaji. Men kisa li te di? Li di silvouplè Fed lame, Fed lovers, Fed nasyon yo, veye dwèt nou konnen byen si nou pa ka di byen pa di mal. Gen ka maladi, aksidan, lanmò, moun pa ri nan malè moun. Mwen swete Lion bon retablisman. Silvouplè rete lakay nou, Fed lame yo envite silvouplè. Se konsa fanatik la li menm ki se Baradi Official ki te pale konsa, li di fanatik Fedna yo rete lakay nou, si dwèt nou grate nou pa ekri. Si w pa ka ekri bon retablisman pa di anyen olye kòmsi pou w ap pale mal de aksidan Lion an li menm ki rive kote Lion li menm li te kapab pèdi lavi l. E apre nou te gen aktris Soraya ki te pale, apre pou nou pran Stardens Pedeng Pedeng nan ki pale nan koze a. Nou gen aktris lan li menm ki pale konsa. Li di mwen te santi m vrèman mal pou jan nouvèl la rive sou mwen. Mwen sonje nou te sot Pòtoprens pou n rive Okay aprè tranbleman de tè a, mwen te gen chans wè w k ap souri. E mwen te gen chans wè jan w renmen lavi. Maten an m ap di piblikman pou remèt Bondye lavi w, paske se sèl li ki ka pwoteje w nan kèlkeswa sitiyasyon ou sòti lwen. E mwen swete w kouraj ak move enpas sa. Kenbe fèm epi RIP ak sila yo ki ale a. Ke Bondye baw direksyon Lion Official. Epi viv sinema. Se konsa aktris sa li menm li te pale. E aprè nou gen kèk fanatik Fednaelle François staff la menm ki pale. E jodi an menm yo te gen pou yo te lage les conséquences epi la revanche de Dorothy. Men kòman yo te pale, yo di bonjou fanatik les conséquences et revanche de Dorothy. Swit a sa ki pase yè swa, staff la kanpe sou kèk aktivite feyton Les Conséquences te gen pou te lage jodi a vandredi an e Revanche de Dorothy t ap lage demen samdi an. Men malerezman, staff la deside p ap lage epizòd yo. Y ap kominike nou nouvèl dat y ap lage l mèsi. Se konsa e staff la li menm li pale e aprè nou gen jèn demwazèl sa ki te ansanm avèk Lion pandan yo t ap chout videyo a, genlè mennaj li te akonpanye l men malchans pou li, li arive pèdi lavi l. Nou gen Stardens Pedeng Pedeng ki pale nan koze a, ban m li pòs Stardens lan pou ou pou wè kòman Stardens li menm li pale nan koze a. Li di chak moun k ap viv gen de moman nan vi w gen yon lanmò ou wè w pa pran si ou pa pran se di Bondye anpil mèsi. Menm ke doulè a anpil bro ak tout kè m Stardens production ap swete w kouraj bro. Mwen konnen anpil moun pral di bagay ki mal men sèlman di Bondye tout bagay nan men l. Aksidan pa janm frape pòt menm jan ak lanmò. Ou ka lakay ou, ou fè aksidan. Yon fason pou m di kit nou te fanatik Lion oubyen nou pat fanatik li la pa gen jwèt. Se kesyon de vi. Ann retire kesyon fanatik entèl k ap fè nou avèg menm lè yon moun pral menm lè yon moun pral moun nou pa wè sa pou n kite kite l mouri. Koze patizan sa fè anpil ayisyen avèg mezanmi ann chanje bagay yo si w pa ka di byen pa di mal paske chak moun kap viv gen moman pa yo sispann ri nan malè moun se konsa Stardens pedeng pedeng li menm li te pale nan koze Lion e ou menm tou ki poko bay opinyon paw sou lanmò Lion an map mande w banm opinyon paw di oubyen ede atis an priye. Si w kapab priye, se ede l priye. E si w kapab bay mo de ankourajman tou, ba li nan espas kòmantè a. E si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa ale abòne ansanm avèk chanèl lan e m pwomèt ou ke w pap regrèt. E ban m opinyon tou sou sa e atis sa yo menm yo di a. Tchaw!